Hello, kòman nou ye? M espere nou anfòm. Doktè Norly a lapparèy. M ap reponn yon kesyon byen rapid sou benefisyè k ap mande kisa yo dwe fè lè yo rive isi apre yo fin apwouve. Ebyen, premye sa pou fè osito ke w rive, se aplike pou kat de travay ou. Ou sipoze aplike pou kat de travay sou sit USCIS nan menm kont ou te kreye depi w te Ayiti a, ki ta mye, si w ta fè l ladan l, byen si. Donk, ou bezwen 410 dola pou fè sa, men m panse ke sponsor a ka toujou ede w aplike pou waiver, men m ta konseye nou peye 410 dola a de preferans pou nou ka jwenn kat travay nou pi rapid. N ap bezwen pou n al fè tès polyo avèk tibèkiloz pou n retounen bay USCIS nan mwens ke 90 jou sou sit la. E moun ki ap vin a timoun yo, pa janm kite kanè vaksinasyon timoun yo dèyè, paske y ap bezwen kanè vaksinasyon an pou yo kapab enskri lekòl. Lekòl la konsidere kanè vaksinasyon kòm yon dokiman esansyèl, enpòtan. Pa kite l dèyè. Pa bliye, m toujou nou di nou sa, tout sa m di, m verifye l avan ke m poste l. Nan moman m poste l la, se sa li ye. Si gen yon chanjman, m ap pote l pou nou. Pote nou byen, kontinye follow m pou plis enfòmasyon.